Le Journal d'Haïti. Bonswa. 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 Mwen se Maître Wisly Lorfils. Wi, mwen ap koute emisyon an Florida. Wi, mèt, chè mèt. Wi, mwen te vle salye Fandley. E mwen apwòch mwen an se pa rapò a Maître Kibler, ki se moun Pòdepè parèy mwen. Te vle pran yon ti kontrepye pou m di ke lè l ap pale de dwa entènasyonal, dabò il faut regarder l'aspect politique d'une part. Li, kesyon dwa entènasyonal yo plis politik ke yo legal. Se menm jan w te kapab pran kòmsi kesyon impeachment Ozetazini. Donk se de pwosedi ki dabò politik. Pou arete yon moun nan yon konplo ekstranasyonalis, dè ke w gen afè blanchiman, dwòg, tèworis, donk le dwa nasyonal li menm li pa vin an premye, li pa gen priyorite. Donk nan ka Guy Philippe lan, dabò se de kontèks. Dabò, se lentènasyonal ki arete, menm si kanmenm yo chèche yon sòt de kouvèti Donk, politikman yo arete. E answit, lè yo pral jije l, se lè sa yo pral kòmanse pwosedi, donk, legal yo. E answit, li te di ke lajistis ayisyèn est avèg. Donk, se pa sèlman avèg jistis ayisyèn nan avèg. Anfèt, lajistis nan tout peyi gen zye bande, men l wè. Parce qu'on ne voit pas seulement avec les yeux. Donk, on voit avec d'autres instruments. Gen dòt bagay ki pèmèt ke w wè. On voit avec les yeux du cœur, le sentiment, la compréhension. Mentnan, le dwa se yon bagay ki konpreyansib. Ann Ayiti, nou pa konnen sa n gen an, kòman l rele. Donk, kòman w konprann menm moun sa ki aksepte plede koupab, paske lòt bò a se twa, koupab nan koupab e san kontestasyon. Donk, se lefèt ke ansanm de agiman yo pwouve ba li yo enkontestab, e li pa t gen lòt chwa ke l aksepte ke l koupab. Pa kont, menm moun sa a, nan sistèm sa a ke mesye Kedler ap di n ap fè eta de dwa, c'est le droit, eksetera, an Ayiti, mwen m avoka nan menm sistèm nan, men nou konnen byen ke se yon sistèm ki n'existe pas, nou pa menm di l pouri, paske li ta pral nan eleksyon, fò l te gen bòn vi e mès. Donk, fò l pa t. Donk, menm moun sa a, li te, se yon moun notwa ki pran zam kont yon prezidan. Moi, je ne défends pas Lavalas. Ò, gen moun ki gen dwa al di, bon, mesye sa a kont Lavalas. Men yon moun ki te pran zam ame, ki fè yon ensireksyon koni de tous, donk se yon rebelyon. Donk, moun sa a, donk, moralman, ou wè sa m ap di w lan, li pa ta kapab li menm ankò san ke lajistis pa t tande l. Se menm jistis sa te dwe tande l pou l te defann tèt li, pou l di, bon, vwala, men ki prensip ke m t ap defann. Donk, aux yeux de la nation, èske la nation te an danje de mò? Donk, m te pase kòm yon ewo nasyonal, m te defann la nation. Si mentnan l te vin blanchi, a se moman, li ta p ap kapab jwi de tout privilèj, pi tout prerogativ ke lalwa bay pou l al nan eleksyon kòm senatè e kòm prezidan dans un premier temps. Donk, pa konsekan, lajistis montre menm ke l fayi. Senatè Kedler ki ap tande m, m panse ke le parlement haïtien ta dwe pwofite pou yo fè yon refòm an pwofondè nan sistèm jiridik ayisyen an, nan sistèm jidisyè ayisyen an, menm jan se depite Price Cyprien toujou mande l, il faut quand même la refonte donc de ce système qui est en pourriture, qui est en déconfiture. Donk jodi a, donk se yon wont, pa egzanp, nos hommes de droit, yo te dwe fèmen bouch yo devan dosye sa, paske, ankò yon fwa, se yon krim konèks, donk gen dòt moun ki enplike, e trè byento, donk yo tout pral soti. Donk dè ke yon moun ou enplike nan blanchiman, nan trafik dwòg, trafik dògàn, tèworizm, donk sa depase le dwa nasyonal. Donk sèt kesyon ke ou pa kapab depòte yon nasyonal lè yo vin segondè. Donk mèsi, m ap koute nou depi nan Sid Florid. Merci beaucoup. M ta renmen remèsye Mèt Lorfils e tout sa l di sou afè e yerachi, atikilasyon antre dwa nasyonal, dwa entènasyonal la, m konplètman dakò avè l. Okontrè, Mèt Lorfils gon fason l atikile sèten nan ide yo ke m renmen anpil, ke m trè enpresyone pa li. Sepandan, Mèt Lorfils, gon bagay m pa dakò avè w. E m ap fè l ak anpil respè, sè ke Guy Philippe ki te pran zam e kontre ansyen prezidan Aristide, e s on akt ke mwen menm, ki m soti nan Nò, ke m mete sou kredi misye. Sa vle di ke pou mwen, se sa ki fè m gen anpil respè pou Guy Philippe. E m pral di w poukisa. E anpil moun pa t konprann nan ki eta le Nò e Lartibonit t ap viv sou prezidan Aristide, lè Guy Philippe te fè entèvansyon l lan. M pa konn si w sonje, Gary, gen yon flannè ki rele Pierre Elisem. Wi, Pierre Elisem, wi. Ansyen pwopriyetè de Radio Hispaniola, ansyen korespondan de Radio Métropole. On semèn avan Guy Philippe rantre Okap, mesye Lavalas yo wè misye, misye nan machin ak pitit li, yo di misye nou vin egzekite w. Misye di mesye pa tiye m Le Journal d'Haïti. Nèg yo fè pitit la desann. Nèg yo fè misye, nèg yo monte a misye. Nèg yo bay misye 2 bal de Uzi à bout portant nan mitan Okap, 10 è di maten. Misye fè tan nan koma, misye paralize. Jodi a, misye ap viv a kapasite redwit Ozetazini, e si se pa Radyo Metropole ki te bay misye yon sipò ekstwòdinè, sosyete sivil, misye t ap mouri. M sonje ansyen pwofesè m, Mèt Archange Basile, misye rele m 11 è di swa, menm epòk sa a, misye di m ke men mesye Lavalas yo deyò a, nèg yo ap ensandye machin li, nèg yo di yo pral rantre pran l aprè. Chak swa, mesye Lavalas yo, yo konn pran de lari pa 50, 60, manchèt koulin nan men yo, epi tout moun yo konnen ki pa senpatize avè yo, y ap pase. Se di peyi a te o bò de la gè sivil. E mwen menm, si gon bagay m rekonèt ke m bay Guy Philippe anpil kredi pou li. E m panse ke lè y ap jije misye, yo pa sipoze jije misye sèlman sou sa ke l di li koupab deyò a. Se ke a on moman kritik de la vi nasyonal, misye te kanpe, misye riske vi li, misye riske vi fanmi l, misye di ke non, li pa dakò avèk li inakseptab. E pou sa, m bay misye anpil, anpil kredi. Dakò. E n ap kite liy lan ouvè pou Mèt Camille Edouard Junior. Li mèt liy lan 37 15 41 42. Depi telefòn ki fini pa 34 la rele m, m ap resevwa l. Sa k fini pa 34 la. De gaulle yon ti mizik, n ap resevwa ansyen minis lan, n ap tann li rele nou. Si se pa sa nou menm n ap rele l. N ap kite liy lan paske nimewo ba nou an e pa sa, n ap kite liy lan fò ti ouvè la. Nenpòt moun ki rele n ap pran l paske nou ta byen renmen tande minis jistis la men yo ba nou nimewo ki fini pa 34 men se yon Alo, men minis la, men minis la. Se kounye a minis la ap rele. Bon, monsieur le ministre, bonsoir. Bonsoir Garry, mwen salye w, mwen salye tout panèl la, mwen vle salye Fredney Denis Julien ki fè yon travay remarkab daprè premye enfòmasyon ke mwen jwenn. Mwen vle salye travay sa paske se yon travay ki fèt avèk rekil, vu ke li konn dosye yo, paske dan lè premye moman te genyen dè inisyativ ki te pran ki pa t byen reflechi fòseman e ke otè yo pa t gen rekil pa rapò a sa k te pase yo. Mwen te swete pote kèlke klarifikasyon rapidman e sou sa ke mwen tande yon senatè di, paske vizibleman li te ankò an kanpay, gen de eleman ke li pa t genyen, ki fè ke pwobableman l gen yon lekti ki totalman ale a lankont de sa ke nou te viv nan peryòd arestasyon e transfè de lenkilpe Guy Philippe. Wi, wi, n ap tande. Premye pwen ke n kapab di, se ke nou te toujou reponn tout envitasyon palman e videyo yo la. Mwen raple m ke mwen te ale nan chanm depite e avèk komisyon jistis, ou menm Garry, ou te di ke m te sot fè yon demonstrasyon entèlektyèl de e ke ou te salye le fèt ke nou te gen yon echanj. Mwen sonje. Donk, ce qui veut dire, mwen menm kòm avoka e demokrat, mwen respekte e tout enstitisyon demokratik e m toujou ansenye, m toujou kwè l ke il faut e qu'il y ait la séparation, la collaboration des pouvoirs. Sepandan, dans le cas de Guy Philippe, te gen yon fuite en avant ke nou pa t kapab konprann, e jisteman paske te gen anpil emosyon ladan l. Emosyon sa a fè ke gen tandans ke yo vle dyabolize yon moun epi yo ansanse, anjelize lòt la. E nan sikonstans sa a, mwen te minis jistis, sekirite piblik peyi mwen, e ke mwen t ap jere de dosye ki gen alafwa de enplikasyon o nivo entèn e o nivo entènasyonal. E genyen de eleman ke m pa t entèveni o non de l'obligation de réserve. Sepandan, nou toujou pran swen eksplike e o prezidan de la Chambre des députés e o Sena de la République kisa ke n te fè. Nan anprèsman, paske te gen yon envitasyon, se yon senatè li menm ki te pote l, m pa konnen senatè yo mesaje, e ke lè sa a, n te gen yon reyinyon avèk le Core Group pou n te travay sou pwosesis elektoral la, te genyen dezyèm tou eleksyon ki te pwograme, m pa konn si w sonje sa. Se nan peryòd sa ke kabinè mwen enfòme m ke m gon envitasyon a se moman la. Yo envite m a 2 zè edmi, yo pot lèt la pou m parèt a 3 zè. Ekoute, mwen konprann ke gen anpil solidarite, gen anpil rekonesans ki te genyen vizavi de Guy Philippe, men mwen menm, m pa t kapab paske m te responsab sekirite piblik e ke m te gen yon seyans de travay, m pa t ka kite l. E m te ekri pou m te di sa. Antretan, biwo Sena a chanje. Vin gen yon nouvo prezidan. Mwen ekri nouvo prezidan pou m di l non sèlman ke mwen prè pou mwen travay avèk le Sénat de la République, men an menm tan mwen gen yon sèten nonb de dokimantasyon ke m vle une fwa pou tout mete à la disposition du Sénat de la République. Poukisa? Paske m te vle non sèlman bay lansanm dè dosye ke nou gen a dispozisyon nou pou pèmèt ke menm si gen emosyon, menm si gen solidarite, men omwen une fwa pou tout, le Sénat ap konprann reyalite lit entènasyonal kont dwòg la, kont blanchiman, angajman ke nou pran e ki kote, si gen refòm ki dwe fèt, ki kote pou yo te fèt. E fò n konprann ke se an 48 è m pase de yon moun ke yo te bezwen tande a yon moun ke yo bezwen jete, entèpele. E yo trete m de tous les noms, alò ke mwen te depozitè denfòmasyon kòm kwa ke Guy Philippe te deja an diskisyon avèk Leta ameriken pou l te rann tèt li, jisteman paske li te dispoze plede koupab. Vwala, e mentnan, verite a li o gran jou, e m panse li twò fasil pou nou di ke nou, se te jisteman o nivo de la fòm. Paske jisteman, ann Ayiti, sa k fè feblès jistis nou an, nou mete fòm nan pli enpòtan ke fon an, e sa vin fè ke gen anpil moun, gen anpil bandi, gen anpil moun ke yo jwenn arestasyon, e ke genyen dè endis, gen dè fè, sof ke gen dè zerè de fòm e ke moun yo retwouve yo nan lari a. Donk, vwala, e la, se tout jistis entènasyonal la ki te an branl, e Guy Philippe était seul, pa sèlman enkilpe aux yeux de la justice haïtienne, li te enkilpe aux yeux de la justice d'autres pays également, e ke se sa ki te pase nan ka la. Pou lòt ka yo, nou menm tou nou gen memwa nou ap ekri sou sa, e m panse ke ouvraj Denis Julien an ap sifizamman eklere lantèn popilasyon. Merci beaucoup, monsieur le ministre. Alò, m ap remèsye minis Camille Edouard pou entèvansyon l la. M twouve ki trè pondere. E gen de bagay ke m di deja, e pa nan emisyon sa a, ke m di deja e ke m ta renmen refòmile. Gen youn nan oditè yo ki te pale la ki di sa tou. E fòk moun yo konprann ke lè Lèzetazini ap fè jan de aksyon sa yo, yo rekouri a otorite lokal yo pou bay yon koulè, yon sètèn koulè legal a li, men Lèzetazini pa nan plezantri. Sa vle di ke menm si otorite ayisyèn yo pa t vle, yo t ap chèche yon jan pou yo fè operasyon an. E sa rive deja nan plizyè peyi. E se sa k fè m panse ke minis la pale de bouk emisè, li santi ke yo te vle pran l pou yon bouk emisè. E m panse ke onètete entelektyèl oblije m di sa, a savwa ke sa fèt dan plizyè dòt peyi kote ke otorite yo pa patisipe, otorite lokal yo pa patisipe, ameriken yo fè aktivite yo. Mentnan, dezyèm bagay ki enpòtan tou, se ke Ayiti pa ka dewobe l a tout bann papye yo ke n ap siyen an. Nou ka di n ap fè dwa isit, n ap fè si, n ap fè sa, men nou ap siyen yon bann konvansyon sur les crimes transnationaux, nou pa ka di ke nou pral kanpe an kwa o non de yon patriyotis mal plase, epi w di ke m ap siyen papye yo, men m p ap respekte yo. Ou oblije, lè w siyen papye sa yo, ou oblije respekte yo. E donk, m panse ke, e m byen kontan ke minis la eksplike kontèks ki fè ke li pa t al devan palman an lè l pa t ale a. E m panse ke oditè yo edifye. M panse se te enpòtan e ke nou gen entèvansyon l jodi a. E manda k te dèyè Guy Philippe la, yo di manda sa te la depi 2005. Menm lè pa gen moun ki jwenn tras manda a lè yo arete l la. Donk dayè nou sot eksplike l la, se yon lòt manda ki soti nan vil Okay ki te fèt. E se sou manda sa yo te arete Guy Philippe. E donk Guy Philippe se yon moun ki te gen manda dèyè l, tout sou Préval yo t ap chèche l. Yo te bezwen li. E mentnan yo gen Guy Philippe nan men yo. Sa vle di, sa yo te repwoche l yo, se de bagay ki te sanse pase anvan 2005, lè manda a te, lè yo te mete manda a dèyè l la. E ki wòl preskripsyon kapab jwe nan kad de bagay sa? Marco, gen de bagay w ap pale la. W ap pale de manda Ayiti a. W ap pale de manda Ayiti a. Answit, w ap pale de acte d'accusation ke yo te fè Ozetazini an. Evidaman. Ok. 2005 la. 2005 a nos jours, konbyen sa fè? Sa fè 12 an. Ok, egzakteman. Enben, kisa yo fè? Lè w fè yon krim Ozetazini, yo, kisa pwokirè yo konn fè? Pou yo ka bat preskripsyon an, yo ale kote gran jiri a, yo pran acte d'accusation an e d'inculpation an. Dan ka de Guy Philippe, yo sele li. Sa vle di ke Guy Philippe konnen ke gen pousuit ki angaje kont li, men li pa konnen sou ki chèf dakizasyon ke yo ye. Le Journal d'Haïti. Pandan yon bon bout tan, yo mande tribinal la pou sele akt dakizasyon an. E poukisa pwokirè a konn mande pou sele akt dakizasyon yo? Paske yo di ke apati de moman ke moun nan konnen gravite de chaj ke yo retni kont li yo, li pral limite vwayaj li Ozetazini oubyen nan lòt peyi ki ta ka arete l. E dezyèmman, li pral kòmanse elimine de temwen jenan. Paske si m konnen ke m fè 5 krim, men gen yonn nan yo se avèk Gary m te fè l, e ke m okouran ke e yonn nan chaj ke yo retni kont mwen se krim ke m te fè ak Gary a, e sèl Gary ki temwen, W ap elimine. M ap elimine Gary. Donk se pou sa yo sele l. Donk, kisa nèg yo fè? Yo sele akt dakizasyon an, e akt dakizasyon an, yon fwa ke l sele, li ka fè 100 tan la, pa gen okenn pwoblèm, e otomatikman ke yo fin arete w, se lè sa yo ouvè l. Yo ouvè akt dakizasyon an. Èske lè yo ouvè l la, li gen yon valè daktyalite? Wi, li pa gen okenn pwoblèm. Mentnan, e minis Edouard sot di yon bagay la, misye di ke li te okouran ke negosyasyon. Negosyasyon ke Guy Philippe te gen avèk lèzotorite amerikèn. Ban m yon presizyon sou sa. Lè w li dokiman yo, wi se vre, Guy Philippe te negosye a moun yo, a plizyè repriz misye kontakte moun yo, li di ke si nou retire chèf dakizasyon blanchiman dajan an, m ap rann tèt mwen, si nou garanti m ke se 3 zan sèlman m ap genyen, m ap rann tèt mwen, misye te nan negosyasyon avèk moun yo. E sa k pase? E yonn nan bagay ke m mete nan liv la, se ke gon lè negosyasyon yo te tèlman avanse ke yo te bay misye yon viza. On viza. Men viza a se yon viza valab d'un jour. Pou l annik ale, pou l regle sa l ap regle a. E yo di misye ke men ki avyon pou w monte. Paske n ap, e la n ap vin, sa n ap vin chache w. Enben, se sou baz sa a ke w di ke Sena a pa ka fè anyen si w pa pale avèk moun ki te nan gouvènman an, Camille Edouard e konpayi. Paske ou pa konn ki enfòmasyon ke l genyen. Ou konprann mwen? Sa vle di ke menm si misye te boude yon envitasyon oubyen 2 envitasyon, fò w fè yon jan pou w pale ak misye, pou w konnen ki enfòmasyon ke l gen nan men l anvan ke w al frape. Paske kisa k vin genyen, m sonje lè Guy Philippe finalman plede koupab, Senatè Lambert di ke nan Miami Herald, misye di ke rezolisyon Sena a avili Sena a. Paske lè yo pran rezolisyon an, nèg yo te gen, kòmsi nèg yo ta ka diskite ke se dwa n ap defann, se bay. Men lè kounye a misye fin plede koupab, retwoaktivman ou vin retounen sou bagay la, li anbarasan. Bon, nou pral fini e avèk emisyon sa a. Nou remèsye w anpil, men èske ou kapab di nou ki tit liv la, ki lè liv la ap disponib, e jan, konbyen kòb liv la? Monchè, liv la rele Les non-dits de l'affaire Guy Philippe. Après la Jis avan ou rantre sou dosye liv la, m gon kesyon. Eskize, eskize. Ok? Ah wi. Èske, m sonje m ap li, byen ke sous la m pa ka fè l tout konfyans, m sonje te gon bagay ki te rive Ozetazini, te gon dam ki te asasine, men l te ale sou tèritwa e kiben yo, e Castro te deside pa t livre moun sa a Lèzetazini Damerik. Èske Leta ayisyen pa t ka deside pou l di non, yo p ap livre Guy Philippe? Wi, Leta ayisyen te ka fè sa. Epi, Ameriken, sa te fèt deja ann Irigwe. Epi, Ameriken yo, yo, DEA a, li peye 2 kidnapè, yo fè pran moun nan, epi yo mennen l Ozetazini. E sa rive o Meksik, yo fè menm bagay la, yo peye 2 kidnapè. E ann Irigwe, se yon polisye ke yo te peye, misye pran lòt nèg mete avè l pou fè kòb la, epi misye kidnape nèg la. epi yo voye l Ozetazini. O Meksik, se de kidnapè menm, de chasseurs de tête ke Lèzetazini te angaje, epi yo fè l. Mentnan, on peyi kon Ayiti, e m pa kwè yo t ap ezite desann, ou t ap wè Marine ameriken desann, yo pran misye al avè l. E m sonje gen yon lòt ka ankò. Yo te vin pran nan yon lòt peyi etranje. Men yo te oblije dwoge moun nan pou yo te rive Lèzetazini Se Uruguay, se ka Uruguay a. Men Sa di, yo pran misye an Uruguay, Antonini yo rele misye. Yo pran misye an Uruguay, kote yon polisye rele misye, li di misye, m bezwen w, li bay misye randevou. Misye vin ak madanm li ki te ansent de 7 mwa. Nèg yo devan madanm lan, y asome misye, yo mete misye nan kòf machin nan. Vwala. Yo pran misye, y al sou fwontyè Brezil la avè misye. Yo rantre Brezil la misye. Yo rantre avè l trè mal. Yo, ya, nèg yo fè misye fè 7 jou y ap tòtire misye. Lè yo fin tòtire misye, yo pa janm bay misye manje, yo fè misye ap mache nan koulwa pandan 24 è. Chak fwa dòmi pral pran misye, yo bat li. Epi yo dwoge misye, yo mete misye nan yon avyon, yo rantre avè l Ozetazini. Mentnan, lè l rive Lèzetazini? Lè l rive Ozetazini, misye ale devan tribinal la, misye di tribinal la konsa, ke etandone, e avoka misye di ke sa yo fè misye a tèlman ta sipoze choke lakonsyans imèn, ke tribinal la sipoze di ke li enkonpetan pou l tande yon ka konsa, si l pa fè sa, l ap konplis de tout tòti yo. E tribinal la te dakò. Tribinal la lage misye. Avoka Guy Philippe la fè menm agiman an. E li di ke yo tòtire Guy Philippe. Alò, ou konnen se yon dwa jirispриdansyèl, sa vle di ke, etan done ke ka sa te byen pase, yo oblije dekri ka Guy Philippe la menm jan. Yo di ke yo tire yon sekirite Guy Philippe. Yo ke Guy Philippe ki te pran zam e kont ansyen prezidan Aristide, e se yon akt ke mwen menm, ki m soti nan Nò, ke m mete sou kredi misye. Sa di ke pou mwen, se sa ki fè m gen anpil respè pou Guy Philippe. E m pral di w poukisa. E anpil moun pa t konprann nan ki eta le Nò e Lartibonit t ap viv sou prezidan Aristide, lè Guy Philippe te fè entèvansyon l lan. M pa konn si w sonje, Gary, gen yon flannè ki rele Pierre Elisem. Wi, Pierre Elisem, wi. Ansyen pwopriyetè de Radio Hispaniola, ansyen korespondan de Radio Métropole. On semèn avan Guy Philippe rantre Okap, mesye Lavalas yo wè misye, misye nan machin ak pitit li, yo di misye nou vin egzekite w. Misye di mesye pa tiye m Le Journal d'Haïti. Nèg yo fè pitit la desann, nèg yo fè misye, nèg yo monte a misye, nèg yo bay misye 2 bal de Uzi à bout portant nan mitan Okap, 10 è di maten. Misye fè tan nan koma, misye paralize. Jodi a, misye ap viv a kapasite redwit Ozetazini, e si se pa Radio Métropole ki te bay misye yon sipò ekstrawòdinè, sosyete sivil, misye t ap mouri. M sonje ansyen pwofesè m, Mèt Archange Basile, misye rele m 11 è di swa, menm epòk sa a, misye di m ke men mesye Lavalas yo deyò a, nèg yo ap ensandye machin li, nèg yo di yo pral rantre pran l aprè. Chak swa, mesye Lavalas yo, yo konn pran de lari pa 50, 60, manchèt koulin nan men yo, epi tout moun yo konnen ki pa senpatize avè yo, y ap pase. Se di peyi a te o bò de la gè sivil. E mwen menm, si gon bagay m rekonèt ke m bay Guy Philippe anpil kredi pou li. E m panse ke lè y ap jije misye, yo pa sipoze jije misye sèlman sou sa ke l di li koupab deyò a. Se ke a on moman kritik de la vi nasyonal, misye te kanpe, misye riske vi li, misye riske vi fanmi l, misye di ke non, li pa dakò avèk linakseptab. E pou sa, m bay misye anpil, anpil kredi. Dakò. E n ap kite liy lan ouvè pou Mèt Camille. Le Journal d'Haïti. Bonswa. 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 Mwen se Mèt Wisly Lorfils. Wi, mwen ap koute emisyon an Florida. Wi, mèt, chè mèt. Mwen te vle sa. Wi, mwen te vle salye Fandley. E mwen apwòch mwen an se pa rapò a Mèt Gidler, ki se moun Pòdepè parèy mwen. Te vle pran yon ti kontrepye pou m di ke lè l ap pale de dwa entènasyonal, dabò il faut regarder l'aspect politique d'une part. Li, kesyon dwa entènasyonal yo plis politik ke yo legal. Se menm jan w te kapab pran kòmsi kesyon impeachment Ozetazini. Donk se de pwosedi ki dabò politik. Pou arete yon moun nan yon ekstranasyonalis, dè ke w gen afè blanchiman, dwòg, tèworis, donk le dwa nasyonal li menm li pa vin an premye, li pa se priyorite. Donk nan ka Guy Philippe lan, dabò se de kontèks. Dabò, se lentènasyonal ki arèt, menm si kanmenm yo chèche yon sòt de kouvèti, ayisyèn. Donk, politikman, yo arete. Answit, lè yo pral jije l, se lè sa yo pral kòmanse pwosedi, donk, legal yo. E answit, li te di ke lajistis ayisyèn est aveugle. Donk, se pa sèlman avèg jistis ayisyèn nan avèg. Anfèt, lajistis nan tout peyi gen zye bande, men l wè. Parce qu'on ne voit pas seulement avec les yeux. Donk, on voit avec d'autres instruments. Gen dòt bagay ki pèmèt ke w wè. On voit avec les yeux du cœur, le sentiment, la compréhension. Mentnan, le dwa se yon bagay ki konpreyansib. Ann Ayiti, nou pa konnen sa n gen an, kòman l rele. Donk, kòman w konprann menm moun sa ki aksepte plede koupab, paske lòt bò a se 3, koupab, non koupab e san kontestasyon. Donk, se lefèt ke ansanm de agiman yo pwouve ba li yo enkontestab, e li pa t gen lòt chwa ke l aksepte ke l koupab. Pa kont, menm moun sa a, nan sistèm sa a ke mesye Kedler ap di n ap fè eta de dwa, c'est le droit, eksetera an Ayiti, mwen m avoka nan menm sistèm nan, men nou konnen byen ke se yon sistèm ki n'existe pas, nou pa menm di l pouri. Edouard Junior, li mèt rele nan 37 15 41 42. Depi telefòn ki fini pa 34 la rele m, m ap resevwa l. Sa k fini pa 34 la. De Gaulle yon ti mizik, n ap resevwa ansyen minis lan, n ap tann li rele nou. Si se pa sa nou menm n ap rele l. N ap kite liy lan paske nimewo ba nou an e pa sa, n ap kite liy lan fò ti ouvè la a. Nenpòt moun ki rele n ap pran l paske nou ta byen renmen tande minis jistis la men yo ba nou nimewo ki fini pa 34 men se yon kou. Alo, men minis la, men minis la. Se kounye a minis la ap rele. Bon, monsieur le ministre, bonsoir. Bonsoir Gary, mwen salye w, mwen salye tout panèl la, mwen vle salye Frandney Denis Julien ki fè yon travay remakab daprè premye enfòmasyon ke mwen jwenn. Mwen vle salye travay sa paske se yon travay ki fèt avèk rekil, vu ke li konn dosye yo, paske dans les premiers moments te genyen des initiatives ki te pran ki pa t byen reflechi fòseman e ke otè yo pa t gen rekil pa rapò a sa k te pase yo. Mwen te swete pote kèlke klarifikasyon rapidman e sou sa ke mwen tande yon senatè di, paske vizibleman li te ankò an kanpay, gen de eleman ke li pa t genyen, ki fè ke pwobableman l gen yon lekti ki totalman ale a lankont de sa ke nou te viv nan peryòd arestasyon e transfè de l'inculpé Guy Philippe. Wi, wi, n ap tande. Premye pwen ke n kapab di, se ke nou te toujou reponn tout envitasyon palman. E videyo yo la. Mwen raple m ke mwen te ale nan chanm depite e avèk komisyon jistis, ou menm Gary, ou te di ke m te sot fè yon demonstrasyon entèlektyèl de, e ke ou te salye le fèt ke nou te gen yon echanj. Mwen sonje. Donk, ce qui veut dire, mwen menm kòm avoka e demokrat, mwen respekte e tout enstitisyon demokratik, e m toujou ansenye, m toujou kwè l ke il faut e qu'il y ait la séparation, la collaboration des pouvoirs. Cependant, dans le cas de Guy Philippe, te gen yon fuite en avant ke nou pa t kapab konprann, e jisteman paske te gen anpil emosyon ladan l. Emosyon sa a fè ke gen tandans ke yo vle dyabolize yon moun epi yo ansanse, anjelize lòt la. E nan sikonstans sa a, mwen te minis jistis, sekirite piblik peyi mwen, e ke mwen t ap jere de dosye ki gen alafwa de enplikasyon o nivo entèn e o nivo entènasyonal. E genyen de eleman ke m pa t entèveni o non de l'obligation de réserve. Sepandan, nou toujou pran swen eksplike e o prezidan de la Chambre des députés e o Sénat de la République kisa ke n te fè. Nan anprèsman, paske te gen yon envitasyon, se yon senatè li menm ki te pote l, m pa konnen senatè yo mesaje, e ke lè sa a, n te gen yon reyinyon avèk le Core Group pou n te travay sou pwosesis elektoral la, te genyen dezyèm tou eleksyon ki te pwograme, m pa konn si w sonje sa. Se nan peryòd sa ke kabinè mwen enfòme m ke m gen yon envitasyon a se moman la. Yo envite m a 2 zè edmi, yo pot lèt la pou m parèt a 3 zè. Ekoute, mwen konprann ke gen anpil solidarite, gen anpil rekonesans ki te genyen vizavi de Guy Philippe, men mwen menm, m pa t kapab, paske m te responsab sekirite piblik e ke m te gen yon seyans de travay, m pa t ka kite l. E m te ekri pou m te di sa. Antretan, biwo. Paske li ta pral nan eleksyon, fò l te gen bòn vi e mès. Donk fò l pa t. Donk menm moun sa a, li te, se yon kou moun notwa ki pran zam kont yon prezidan. Moi, je ne défends pas Lavalas. Ò, gen moun ki gen dwa al di, bon, mesye sa a kont Lavalas. Men yon moun ki te pran zam ame, ki fè yon ensireksyon koni de tous, donk se yon rebelyon. Donk moun sa a, donk moralman, ou wè sa m ap di w lan, li pa ta kapab li menm ankò san ke lajistis pa t tande l. Se menm jistis la te dwe tande l pou l te defann tèt li, pou l di, bon, vwala, men ki prensip ke m t ap defann. Donk, aux yeux de la nation, èske la nation te en danger de mort? Donk, m te pase kòm yon ewo nasyonal, m te defann la nation. Si mentnan l te vin blanchi, à ce moment, li ta p ap kapab jwi de tout privilèj, pi tout prerogativ ke lalwa bay pou l al nan eleksyon kòm senatè e kòm prezidan dans un premier temps. Donk, pa konsekan, lajistis montre menm ke l fayi. Senatè Kedler ki ap tande m, m panse ke le parlement haïtien ta dwe pwofite pou yo fè yon refòm an pwofondè nan sistèm jiridik ayisyen an, nan sistèm jidisyè ayisyen an, menm jan se depite Price Cyprien toujou mande l, il faut quand même la refonte donc de ce système qui est en pourriture, qui est en déconfiture. Donk jodi a, donk se yon wont, pa egzanp, nos hommes de droit, yo te dwe fèmen bouch yo devan dosye sa, paske, ankò yon fwa, se son krim konèks, donk gen dòt moun ki enplike, e trè byento, donk yo tout pral soti. Donk dèke yon moun ou enplike nan blanchiman, nan trafik dwòg, trafik dògàn, tèworizm, donk sa depase le dwa nasyonal. Donk sèt kesyon ke ou pa kapab depòte yon nasyonal, yo vin segondè. Donk mèsi, m ap koute nou depi nan Sid Florid. Merci beaucoup. M ta renmen remèsye Mèt Lorfils e tout sa l di sou afè yerachi, articulation entre dwa nasyonal, dwa entènasyonal la, m konplètman dakò avè l. Okontrè, Mèt Lorfils gon fason l artikile sèten nan ide yo ke m renmen anpil, ke m trè enpresyone pa li. Sepandan, Mèt Lorfils, gon bagay m pa dakò avè w. E m ap fè l ak anpil respè.